Èske w te konnen pou eleksyon k ap vini yo, Konsèy Elektoral Pwovizwa a deside l ap fè enskripsyon elektè? Kisa ki enskripsyon elektè a? Enskripsyon elektè a se etap ki pèmèt chak sitwayen ki gen dwa vote enskri sou rejis elektoral la pou l ka patisipe nan eleksyon yo. Se dekrè elektoral la nan atik 55 li ki fè egzijans sa a. Ak dekrè sa a, kat idantifikasyon nasyonal la pa sifi pou yon sitwayen vote nan eleksyon yo, li dwe enskri sou rejis elektoral la. Kijan enskripsyon elektè a ap fèt menm? Pou yon sitwayen enskri sou rejis elektoral la, l ap prezante l nan sant enskripsyon ki pi pre l la ak kat idantifikasyon nasyonal li. Yon ajan sekirite elektoral ap akeyi l pou mennen l devan yon ajan rejis elektoral k ap gen pou verifye si kat li a valid. Verifikasyon sa a ap fèt sou enfòmasyon ak idantite mèt kat la gras ak anprent li. Apre verifikasyon, si kat la valid, ajan rejis elektoral la ap anrejistre sitwayen an sou rejis elektoral la epi remèt li yon fich ki se prèv enskripsyon an. Ki rezilta enskripsyon elektè a ap pote? Enskripsyon elektè a ap pèmèt Konsèy Elektoral Pwovizwa a prepare yon rejis elektoral ajou epi fyab k ap bay yon lide egzat sou ki kantite moun ki pare pou al vote nan eleksyon yo, yon mannyè pou KEP a ka fè pi bon planifikasyon. Kidonk, yon sitwayen pa dwe tann dènye moman an, li dwe enskri depi jodi a pou vwa l ka konte demen. Toujou sonje, nan sant ou enskri a, se la w ap vote jou eleksyon yo. Pèsonn p ap ka enskri de fwa sou rejis elektoral la, yon moun ki ta tante fè sa, l ap tonbe anba sanksyon lalwa. Se te yon mesaj Konsèy Elektoral Pwovizwa a.